Moun ki peye w la pou atake m nan, li deja mouri. DJ Slim deja mouri. Paske jou w prale a, w ap moun fanm nan fanmi w wi, y ap wè m parèt m fon live mwen di, Otep, Shalom, se la prêtresse Isis. Mwen vini pou mwen di rip a Junior Laguerre. Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen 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 pral gen zen. Hello guys, welcome back sou chanèl lan pou yon lòt videyo. Map envite w si w poko abòne, abòne avèk chanèl sa, ou pap regrèt. Envite yon zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl sa pou a chak fwa Didi lage yon videyo pou w kapab resevwa notifikasyon an sou telefòn ou. Pa bliye renmen ti videyo a, kòmante. Ok guys, m vle di mèsi a chak grenn nan nou ki te abòne pandan semèn nan e ou menm ki te la avè m depi nan kòmansman, m vle di w yon gran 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 mèsi pou sa. Nan m ap kite w ak intro m nan epi n ap wè talè konsa pou videyo a. Ti oungan ki kenskòf la ke DJ Slim angaje a, ki di l ap vin sou do pye m nan. Ki di Nina Maisha mouri de maladi. Paske si w rate m, m p ap fè w vin mande m padon. M p ap ba w 3 jou. Se jou w fè l la, ki touye Nina Maisha. Dekode menm maten w leve rèd. Ok. Gen de seri de moun se atansyon ke y ap chèche. Se règ mistik lan sa. Ti pitit ki fèk oungan nan kenskòf la. Nina Maisha, li mouri maladi. Nina Maisha, se yon moun ki konbat anpil avèk maladi kansè a. Imajine w ti pitit sa ki oungan. Imajine w ke. Afè bagay pretrès, jan yo rele pretrès. Yo nome m nan yon pòs nan peyi a. Kisa w pral fè kounye a? Pretrès santi poupou. Paske si m nan pòs nan peyi sa, nan peyi Dayiti kote w ap viv la, anplis w ap viv sou tè m. Sa vle di m ka debake nan nwit, menm lajounen, m fout fè w bo 50 bal. E m p ap kite w bo 50 bal. Konnen mwen m son moun ki renmen pwanya. Rale epe m koupe tèt ou. M pa ta renmen gen san w sou pla men m. Kòm se omaj a Nina Maisha, pa respè tout moun k ap tande m nan, m ap di ke pretrès isit, jan w rele tèt la, bèl kolangyèt manman w manje m. Se ou k ap mouri, se tout fanmi w k ap mouri. Paske avan m touye w, m ap touye, m ap fè w chita, m konprann, m pase kouto anba gòj tout fanmi w devan w. E m ka pa menm touye w, m ap annik jis lage w pou fou, pou ka twomatize. Wi m rele Junior Guerrier. Ti pitit kenskòf la ki fèk oungan an. Tanpri souple, pa rate pretrès la. Si w ap fon maji, pa rate m, tanpri. Tanpri pa rate m. Paske m p ap rate w. M p ap rate w. Ok. M p ap pran w nan maji non. Ou t ap resi wè ke kote yon gwo pwason koke nan gòj ou manman kaka. Tout sa yo se bullshit. Tout sa yo ke w ap ekri, pran foto m fè kaka. Fè respè se remèt kò. Bèl zo koko kolangyèt manman w. Moun ki peye w la pou atake m nan, li deja mouri. Kòm ou di, DJ Slim deja mouri. Nina Maisha devan, mwen menm mwen dèyè. M pa atake pitit nou. Aprè m ap redi w sa ankò. Bèl zo koko kolangyèt manman w. Pretrès kaka. Epi manje m si w kapab. Pou m demontre nou ke m pa konnen DJ Slim. Se aprè yon moun ekri m, li di m konsa Gertrude Jean, li di m konsa ke se Kanada li ye. M pa t menm konnen DJ Slim te Kanada. Pou m di nou bagay moun pa enterese m. Nou wè timoun, yon lòt bagay ankò, mwen antre anndan manman mesye a, pou sa m ap ekskize m, paske m gon manman tou, menm lè l mouri, m pa aksepte moun manke l dega. DJ Slim, nan sa, m ap di w eskize. Ou te bay Nina 21 jou. Bon, eskiz la. Ou pa menm bezwen banm 21 jou manman kaka. Si w kapab, manje m. E pa pè m pè w non. Mwen salye mò. Kokorat. Paske m gen respè de tout mò ki egziste. Paske si m touye yon kalanbè pou manman m ki te mouri, sa vle di m fè w respè. Sa vle di m dechaje m. M pa t menm konnen manman w te mouri. Sa vle di m pa enterese de ou, sa vle di m pa konnen w pa konnen m. Men frekansite w fè a. Fè live la rive sou fanmi w. Pataje live la silvouplè, pataje live la. Di l pare sèkèy ou pou ou. Pwòp sèkèy ou pou ou. Paske mwen menm son lalin m ap tann pou ou. Tande sa m ap di w. Ou te pè ki fè w te desann paj ou a manman kaka. Tansyon te twòp pou ou manman kaka. Si w te vrèman gen grenn nan mouda w, ki lalin l ap ye. Ou pa t ap janm fèmen live ou pandan, fèmen paj ou pandan 3 jou manman kaka. Se pa sou do m ke pou w ap vin chèche vizibilite. Ok manman kaka. Mwen di w sa. Vomisman chyen. Al chèche, pa vin chèche grad la. Santi fò. Malpwòpte sou dechay. Ou konn poukisa? Paske m pa janm voye wòch kache men. Sòti nan gran lakou. Epi m sòti nan gran abitasyon. Nan gran bitasyon. Epi si w kapab mache sou mwen manman kaka. Ou pa konn vi prive m. Ou pa menm konnen vi. Manman kaka. Se mal senpleman ke w preche. Depi se moun ki preche mal ou pap janm anyen sou ou. Menm lè ke ou ta pran pòz ke ou se dyab. Ou se dyab nan kilòt ou. Pou al fon gwo manti sou mwen konsa. Ou se dyab nan krèk long ou an. Ou se dyab nan bouda sans ou lan pretès isit. Gen dyab pase dyab. Gen yon piti w ap antre pou manje epi l ap koke nan gòj ou konkou yon zo pwason. Ou pral wè yon moun fin manje yon pwason. Ou wè zo a koke nan gòj li. Se operasyon ke l al fè. An men mwen m pi rèd pase yon zo pwason. Nan gyèt manman w. Pretès kaka. Depotwa kaka latrin 100 pòt. Sa vle di m fè w pè. Koko dlo rigòl. Se a dlo rigòl ou konn lave bouda w manman kaka. E m kontan ke m fè w pè wi. Madivin sal. Nan gyèt manman w ankò si w kapab manje m. M pa bezwen w mande m padon. M pa bezwen ba w 3 jou. Paske m pa vle entèveni manman m nan bagay sa. M pa vle entèveni. Paske si m entèveni se mi an k ap fèt. Devan mwen menm avèk Apofis avèk 2 lòt yo ke m sot akouche yo la le 19 desanm. Si m entèveni se mirak k ap fèt. Paske moun egare sa k ap kale boul je l la, kote yo lage fim panno l la. On vye egare k ap pale. Li ta manje tout moun. Li ta manje tout moun. Di manzè sèlman site non m. Di m ta renmen moun k ap swiv la, moun k ap tag manzè. Di manzè site non 509 Imperial ba si pa rich. M moutre l, m ap tou avili rezo sosyo yo m moutre manzè ke l pa anyen. M ap moutre manzè sa k dyab. Mesye DJ Sardine. M pa konnen. Wè l, wè l. Ou konprann sa m vle di w? Moun nan kite w bèl ti pitit gason ki trè anfòm frè m. Pou w ap pran plezi w nan lanmò moun nan. Menm ke moun nan te fè w wa de ven nenpòt bagay li ye a. Depi moun nan mouri, fò ki kè w genyen? Ki kè w genyen pou w ap pran plezi w nan lanmò moun? Manzè merite disparèt. Anpil Ayisyen pa wè sa lakay yo, yo pa gen volonte sa lakay yo. Manzè se yon fanm ki merite disparèt, yo sipoze mete l e yo si manzè ap pran pòz kòmsi se li ki touye dam nan vre, ebyen zonbi manzè sipoze nan badji a la pou n ap fè l mache pou n moutre manzè ke li pa anyen. Sispann pran plezi nan lanmò moun, sispann fè bòz nan lanmò moun, di se ou k dis, di se ou k dat. Sou mou w ap mouri pou pwòp inosan. Ok Anyen ou pa ye ou bon. Non, manman kaka pa konnen pandan lap di ke pandan lap di ke se li menm ki touye Nina, nou ka menm voye zonbi Nina al souflete l. Of course, m te gentan tcheke sou sa, m te gentan tcheke sou sa. Manzè mouri pa yon maladi ki natirèl, yon maladi kansè. Li pa gen bagay mistik sou li. Ou konprann? Pase manzè son moun ki te fran nan levanjil li ye, pase son gwo anperè kap pale la. Manzè son E se Bondye pat bay pasaj, Nina pa tap janm ka gen anyen, paske manzè son fanm ki te fran nan levanjil li ye, li pa tap janm ka gen anyen. Malgre kòmsi tèt li te gentan ale, men pa bliye ke depi ou te gentan site non Bondye nan bouch ou, pa gen anyen ki ka rive w. Mwen menm, menm lè map fè sakrifis mwen se Bondye m met devan. Sa vle di manzè ap pran pòz pa gen Bondye, li pa gen anyen, manzè pa yon mèd. Mwen m toujou pale byen. Mwen menm mwen pral di yon bagay la. Anperè, anperè, m pral di yon. Syèl la gon mèt, tè a gon mèt. Wi, anperè, m pral di yon bagay la. Bagay sa tout moun ap tande m. Pale avèk fò. Ok. Mwen bay Prestès Izi 7, 14, 21. Ok, aprè 7, 14, 21, nou pral gade. Epi n ap voye Nina al souflete w. 7, 14, 21. Pa gen pwoblèm pyès. Ok 7 14 21. Pase manzè, manzè son derespektan, ou pa ka pran plezi w nan lanmò moun, tandiske son egare w ye, fim panno w lage nan lari, panno w lage sou tout rezo sosyo, ke kòmsi w ap fè demagoji, antanke w ap pran pòz ou se dyab, nan eta sa, ou son fanm sal, Ou pa anyen. Ou konprann? Di moun yo pataje tag manzè anba live la, tag manzè di di anperè Facebook la, sa se pa rich nan mèt Facebook la live anba moun la. Ou wè m pa janm konn foure bouch mwen, men m resi foure bouch mwen, y atake frè m. Sa vle di ke 7 14 21 epi ke nou menm nou pral rele Nina Mayicha epi nou pral epi nou pral nou pral fè Nina souf nan nan mouda manmzèl. Ok? Nou pral fè manmzèl moute sou Facebook ap rele anmwey. Wè m pat sipoze di sa. Mwen mwen di l. Mwen di l. Mwen di l. 7 14 21. Manzè atake move branch. E manzè ap jwenn solisyon. Di moun yo pataje live lan la. Pataje live lan nan 441 moun. Di moun nan pataje live lan pou tag manzè anba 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 comment lan.